Diri, epi Jovenel Moïse, li prezidan. Jodi a blan meriken, li mete OEA devan pou fè eleksyon lan ti peyi sa yo pou li. Pou yo chwazi moun yo vle prezidan. Ebyen, dè louvèti kanpay, w ap jwenn potansyèl kandida yo, kiyès moun ki pi gwo kò gang ame dèyè l, kiyès moun ki de twa milye de moun k ap fè lòbi pou yo, epi Ameriken oryante l vè moun sa. Men tan se yon antant ki fèt, eleksyon nan peyi Dayiti se yon eleksyon planifye. Pou m repete aprè Jean Gabriel Fortuné, menm si 10 moun vote l pou majistra, pa gen anyen ki ka fè l pa majistra. Li te di sa sou plas Dam Okay. Menm si 10 moun vote l, pa gen anyen ki ka fè l pa majistra, e li majistra vre. Wi, sa vle di, jodi a 120 milyon dola, 120 milyon dola, ann al gade ki materyèl, 120 milyon dola pou n fè kisa? Hein? Se pou pran sipèvizè, manm BV, moun agoch adwat, e obsèvatè, pakèt bagay, si ou sa, epi yo fè eleksyon. Lajan ale yon kote, epi bagay. Epi kounye a, ou pral jwenn de kandida tèt chat, ki pa gen 500 moun dèyè yo, ki pral nan eleksyon y ap ba yo 5000 manda, ki pral rive nan eleksyon k ap fè 491 vòt, menm jan avèk konpè a, Louko Désir, li fè 691, li fè 691 vòt, li gen 5000 manda nan men l. Leta ayisyen pa gen moun ki poze l kesyon, yo pa arete l, mete l nan prizon. Otomatikman ou patisipe nan eleksyon aprè 120 milyon dola, eleksyon rive fèt, ou gen 5000 manda. Paske ou enskri ak non, ou enskri avèk 5000 konbyen moun, se sa k fè yo ba w 5000 manda, paske yo konnen ou ka fè o minimòm 5000 yon vòt, paske nan 5000 manda ou pa ladan l. Se 5000 moun ki pral vote w nan eleksyon. Se mandatè pati politik la yo ye. Se pa de moun ou jwenn nan lari ki pa fè anyen ou bay manda. Non, se de moun ki nan pati a ki chwazi w kòm sitwayen onèt e kredib ki ka fè peyi avè w, yo wè nan ou ou lidè, epi yo 5000 moun sa pa ka pa vote w. Mentnan, lè yon nèg fè 691 vòt sou 5000 manda, menm Louko Désir la jodi a k ap pale la, li te kontribiye nan met peyi a nan sa l ye a. Paske l te vann manda pa l yo bay Jovenel Moïse. Majorite kandida ki pa t ka fè pwa nan eleksyon, konnen pa ka eli, yo vann manda yo. Hay si chak mandatè pral touche 1000 goud, nèg la antann li, li vann grenn manda l yo 750 pyas, 500 goud. Li retire kò l nan bagay konsa. Sa vle di ou gen pou wè Louko Dezi p ap menm vote tèt li. Paske l te gentan vann manda yo, li p ap menm vote tèt li. Non pa fè sa monchè. A, a Paul Fredo. Ou gen pou wè Louko Dezi p ap menm vote tèt li. Mentnan kounye a 120 milyon dola pou eleksyon. Se 120 milyon dola ameriken bay sou kontra, OEA vin la. Kominote entènasyonal vin ak lajan l, li vin fè eleksyon l. Li bay, se 120 milyon dola. Se yon pakèt lajan ki pral pase nan INOPS. Se yon pakèt lajan yo pran bay òganizasyon entènasyonal. Dwa imen yo tou. Epi yon pati ap vin nan men gouvènman k ap fè eleksyon an. Moun sa yo gen kandida pa yo yo apiye. Yo envesti kòb yo, ebyen si envestisè la envesti, fò w dakò avè m, li envesti dan lobjektif pi devan li pral fè plis kòb. Enben kòm li pral fè plis kòb pi devan, li pa pè envesti. Ou dakò avè m? Kèlkeswa nèg ki te envesti nan Jovenel Moïse jodi a, li manje diri l byen gra, li fè lajan an. Kèlkeswa envestisè ki te envesti nan Jovenel Moïse jodi a, li byen pase. 1 dola ameriken, sektè prive a aranje l avèk bank yo, yo pran 1 dola ameriken yo fè l moute mòn byen wo. Jodi a, yo vle pale w de eleksyon pou yo fè w aksepte eleksyon an ka posib, kisa yo fè? Jodi a dola ameriken an 100 goud. Desann li. Li te 124 goud, l ap degrigole. Avan eleksyon l ka 70 goud. N ap pran souflèt. Avan eleksyon l ka 70 goud. E pa bliye tou, nou te voye nèg yo o nivo gouvèneman al fè egzèsis sa a pou nou. Te di Jovenel li te pran dola a 68 goud. Ban nou jan l te pran l lan. L ap ba ou l konsa. L ap ba ou l pou eleksyon an fèt. Men se pa Jovenel Moïse k ap ba ou l konsa, mon ami. E a note. Jovenel Moïse pa ka moute dola ameriken. E a note, a note, a note Mèt Batis. Jan w wè dola ameriken an t ap grenpe a, la Unibank se yo menm chak jou k leve ki plase to dola. E si w wè la Unibank genyen 8 milyon goud pou l peye a la brh, se pou sa k te pase a, se paske yo te vyole lwa. Wi, paske yo te fè pakèt dezòd. Mentnan jodi a, pou nèg yo ka moutre eleksyon posib. Apre sa w pral wè peyi a, li pral kalm. Paske nèg yo konn ki kote gwoup gang yo ye. Nèg yo pral, 120 milyon dola sa ap gon kantite. W ap wè gen gwoup gang ki resevwa ti lajan pandan peryòd eleksyon an, peyi a frèt kou mab. Ou mèt dòmi nan lari a, menm yon kout wòch ou p ap resevwa. Kounye a w pral tann. lan kanpay elektoral. M pa pral pran chans sa a, non. Non, men tande, zanmi m. M pa pran chans sa a. Se koutim, tande, zanmi m, se koutim. Fò nou abitye ak peyi a. Ou wè jodi a m ka rantre lan politik peyi a paske m konprann peyi m. Ok. E pa Kanada m ap chache konprann, m ap chache konprann Ayiti. Trè byen. Men tou w pral dakò avè m, pi devan, chak chèf gang yo pral resevwa sòm kòb pa yo. Y ap rantre nan yo menm pou yo kite eleksyon fèt anndan peyi a. Sonje Lionel Baptiste di nou, Ou mèt tande nèg agoch adwat ap di w eleksyon pa posib nan peyi a. Pa repete l. Nèg yo tout anba bannann ap fè reyinyon politik. Si eleksyon pa posib nou dakò tranzisyon 3 zan. E poukisa n ap fè reyinyon politik la? Donk, kòm konklizyon, Poukisa n ap fè reyinyon politik? Kòm konklizyon, ou di eleksyon posib. Non, ekoute mon ami, pou w di eleksyon pa posib kounya la, w ap di le temps n'est pas aux élections. Men w pa kab di eleksyon pa posib. Paske w p ap envesti, ou gen lajan, ou pa gen yon goud nan men w, ou di eleksyon pa posib. Si se ou menm k ap finanse, w ap di eleksyon pa posib. W ap wè tan an pa pou eleksyon. Men se blan an k ap fè eleksyon l. Blan an gen zam nan men l. Li gen kontwòl peyi a. Blan an vle fè eleksyon, l ap met pye l sou tè l fè eleksyon. Mèt Baptiste, mèt la yon mosyon. Alò nòmalman m pa fin monte abò ide w la. Ou gen dwa pa dakò wi. La se bòn rezon. Men pi devan w pral konn rezon. E paske jodi a la, e m te di sa avan yè, m te di menm jan w wè peyi a ap longonni la, si yo di eleksyon ap fèt gon pil ti karaktè isi yo prale kanmenm. Sa vle di, e pa la swit, sa m ta petèt monte abò a, se pa lefè ke jodi a fò n ta bay yon repons a menm OEA ki di pou n òganize eleksyon anndan peyi a, e fò n ta bay yon repons a gouvèneman ki la. Men lè n konnen de ti karaktè isi, sa vle di, kèlkanswa jan eleksyon an pral fèt la, yo pral ladan kanmenm paske gen nèg sal k ap pase nan eleksyon. Ann ale, wè w pa moun ta bon. Poutan ou dakò. Youri Latortue bezwen prezidan. Èske w dakò ak Youri Latortue pa ka di pa ka fòk pou pa gen eleksyon? Fòk genyen. Ou dakò? Wilson Jeudi bezwen prezidan. Èske w pral dakò pou w di Wilson Jeudi eleksyon pa posib? Li pa pran lanmò. E kouman Eric Jean Baptiste bezwen prezidan. Èske w ka di Eric Jean Baptiste tan an pa pou eleksyon? Li p ap dakò. Jean Gabriel Fortuné gen foli prezidan. Èske w ka di l tan an pa pou eleksyon? Li p ap dakò. Mèsi, mèsi.